Yo, ou te wè a ti dam nan baz? Monchè, m pa wè dam, m pa wè ti dam nan. Sa w konnen ki pase? M te tchèk manmzèl men epi lè m tchèk li, m ap pale avè l, bagay sa. Fason manmzèl pale a sa te etone m, monchè. M te vin wont men, m pa tounen tchèk li ankò non men, sa k genyen? Ah monchè, ou pa ka nan fè stil, ou pa ka nan fè stil baz. E m pap ba w manti nan moman an la e tchèk medam yo baz. Ou rele sa stil men? E tchèk medam yo frè, ou pa ka nan bay fè stil frè. Kounya si w ap pale avèk yon moun, moun nan pa byen resevwa w, ou rele sa stil frè? Ah, ou pa frè m monchè, tande, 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 jan w ap jere bagay yo menn. Pase mwen m pap ba w manti, e 10 fanm m gentan gen nan men m la wi frè. Ou menm wi. Ou pou kò w. Mesye, 10 fanm wi. Ah, ou pa frè m vre monchè, poukisa w pa jere m youn menn? Bon, ou gen fanm nan men w, w ap fè stil sou yo menn epi w bezwen. Yo, frè. Granmoun sa, granmoun bò lakay mwen menn k ap vin la, mesye. Granmoun nan pa wè l pran lari a menn. Granmoun bò lakay mwen menn. Granmoun. Fò m mennen. Depi maten, mwen granmoun sa atè a la. Ah, monchè, fò m al tchèk granmoun nan menn. M ap mennen granmoun nan ale. Yo, Bondye pa Gade mi, bon, gade misye, kout, bon kounye a w vin kote m la nan pale men misye ki nan bay nan granmoun men. Bondye di konsa tout moun ou wè ki an feblès fò w ede yo papa. Pa frè Bondye nan bagay sa la monchè. Wè granmoun nan la si machin frape l papa, y ap pran nou kòm temwen, nou la monchè, fò m al pran granmoun nan. Y ap pran nou kòm temwen. Yo, kit ou dakò, kit ou pa dakò. Ah monchè men, pa Ok, sa se zafè w men, m ale, m al tchèk granmoun nan men, m al tchèk granmoun nan frè. Ala, ala, ala granmoun w men. E misye, kounye a yon nèg vin la n ap pale, gade, Miche nan granmoun. Antouka baz, m tou lage pye mwen. Ok tande! Yo di granmoun fè timoun pou do poze. Mwen menm, mwen menm timoun pa m yo mwen menm, m pa ka konnen kote m te jwenn yo. Lè w prale pou anba la pou al mande w vye grenn dola sou plas la, youn p ap kenbe men w. Lè w jwenn li, y ap tifle l nan men w. Mezanmi, pinga m tonbe la non. Oh, papi. Ki moun sa? Sa k pase non? Ki moun sa? Mwen Ti Jan wi. Ti Jan, Ti Jan madan Pyè? Wi, mwen menm wi. Oh, pitit mwen mezanmi, oh! Kòman w ye menm papi? Mwen la wi. Monchè, sa w konnen ki pase la? M te anba avèk yon zanmi m la, m t ap bay de twa blag la. Epi m di konsa m wè w ap vini an, m pa ka kite w nan wout la poukont ou. Paske ou konnen gen danje nan wout la, gen machin k ap vini. Wi, m oblije vin tchèk ou la, fò m mennen w ale. Depi maten m nan wout la toujou, m ap tape wout la, m pa ka la mezanmi. Ok, mete men w la. W ap mennen m ale? Wi, m ap mennen w ale. Mèsi pitit mwen. M ap mennen w ale, ann ale. Mèsi, men depi maten m nan lari a, m bezwen te tate m ap tate, m pa ka rache pitit mwen. Enben, jan bagay yo ye la, genlè Bondye k voye m sou wout la la, paske si m pa t wè w la, ou te ka rete bò wout la la fè tout nwit la la w ap mache. Wi, wi, pitit mwen, ou konnen granmoun ou avèg pitit mwen, m pa wè. M ap mennen w ale, pa enkyete w. Mèsi pitit mwen. Wi, pa enkyete w. M ap byen ale la. Wi, Bondye a renmen sa, m gentan konnen m gen pou m granmoun nan lavi m tou depi m granmoun. O wi, pitit mwen. M ap jwenn yon moun ka ede m tou si m pa kapab. Wi, pitit mwen, pitit mwen. E sa w fè la, Bondye sèlman ki ka remèt ou. Ok. Mezanmi, pitit mwen, ou konnen yo te ban m yon kout lè nan je a. M pa ka. Pa enkyete w, m la, m ap mennen w ale. Jis lakay ou m ap mennen w, ou pa bezwen pè. Mèsi, pitit mwen. Ok. Ou wè, yo di granmoun fè timoun se pou do poze, pitit mwen. Men men pa m yo la, m pral mande sou plas la, la youn pa ka pouswiv mwen non. Ah, ou konnen timoun kounye a se tèt chaje nèt. Yo pa vle ede granmoun non. Depi ou wè granmoun nan, granmoun nan li menm, li kòmanse pa wè. Poukisa nou pa ede l? Mechan nou mechan. Epi lè w vin jwenn grenn dola, yo menm ki manje l la man. Mesye, men bagay sa pa nòmal non mesye. Ou tande, ou tande, nou nan fè timoun mesye. Èske se pa yo menm ki ta pou akonpanye nou nan lari a? Wi pitit mwen. Antouka, mèsi pitit mwen, si w pa t yon bon timoun, mwen pito se ou menm m te fè. Pito se ou menm m te fè. Mwen menm vye pa m yo la, yo jwenn m pa jwenn vann yo. Pitit mwen, ou konnen fò w pa antre nan bagay vakabon tou. Chak jou tande bal, bal ti mesye ap tire mezanmi pitit mwen. Nou konn lakay la. Kòman nou ye? Ki moun sa? Wi, sa granmoun sa gen la? Ou konnen granmoun nan la, m sot kwaze avè l anlè a la, ou konnen li pa ka mache, m oblije ap desann pou mennen l lakay li. Oh, se pa granmoun sa ki rete nan vwa 18 la, kote konpè Joachim an? Jis la nou prale. Mwen, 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 ki moun sa? Ah, jis la nou prale wi. Oh, oh! Enben, men, vin moute non, ban ban nou on woulib. Ah, ah, pitit mwen. Non, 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 prèske rive, ou mèt bagay, pitit mwen. Jis byen lwen w prale la, granmoun. Ou prèske rive? Jis byen lwen w prale la, granmoun, ou di ou prèske rive. Vin moute, vin moute, vin moute, paske m gen papa tou, ou konprann, vin moute tou. Ou mèt ale, pitit mwen. Ou prèske rive, pitit mwen. Ah, ah, m p ap kite w, m p ap kite w nan wout la pou kò w, granmoun. M pa menm konn. Granmoun, mwen se yon nèg ki gen bon kè, m p ap kite w nan wout la pou kò w. Pitit mwen, pitit mwen. Ban m woulib la. Mwen di w mèt ale, pitit mwen. Granmoun, an nou ale, an nou ale. Ou mare mwen nan wout la, mwen di w ale. Oh oh. Ala granmoun rebèl papa. Wè pa tou sa la frè mwen, mwen ka frape l nan tèt ou. Ala granmoun rebèl. Ebyen mwen m ale, m ale. Pale. Ou wè talè. Men, se pa tout machin ou wè pou moute non, gen anpil ladan se gang yo ye wi. Monchè granmoun, m ka konprann ou vre. Paske ou pa wè, men se mwen menm ki wè, mwen k ap mennen w. Men nonm sa ou wè la a, se yon sitwayen li ye sou katye a wi. On nèg de byen ki la wi. Epi ou pa di m sa pitit mwen. Epi m pa di w sa. Kote l rele l non? Li gentan ale wi. Pitit mwen. E kote w pitit mwen? Kote m? Ebyen, kòm ou di m konsa, ou près rive, m pa vle w rive anvan m, m pran devan. Pitit mwen, bon m pa konn kote m prale pitit mwen, kote w pitit mwen? Han! Ou pa konn kote w prale? Ebyen si w wè sa granmoun, ou bouko wi. Baba!